Wipip! Fanatik bèl boul, bon boul, tizè boul, Fondasyon Doktè François ap prezante n dezyèm edisyon chanpyona vakans dete nan lakou Plezans, k ap dewoule soti 9 jiyè pou rive 14 dawout. Tèren an pral chofe, animasyon tout kalte. Moun Lazil, Baradè, Ansavo, Kavayon, Bèrèt, Gwo Maren, Bòn Fen, avèk Kasid. Kanta pou komin Plezans menm, nou tout envite. Jwèt la pral bèl, nou pral deplase moun, deplase balon, koma bo! Se yon dezyèm edisyon, gason pa kanpe, w ap pran drib, w ap pran pas, w ap pran gòl. Nan zafè vakans nan komin Plezans, Doktè François ou se yon medikaman nan lavi jenès la. Menm granmoun yo kontan tou wi! Fondasyon Doktè François santre balon an, li fè yon pas pou jenès Plezans lan. Jenès Plezans lan fè pas la pou Mèt Nèlson. Nèlson kase, li rantre, li choute epi goal! Gòl pou staf òganizatè chanpyona a. Moun nan Nip nou gen bagay nan men nou. Fanatik yo an jwa! Gade kijan Doktè François fè kè moun nan komin Plezans kontan. Ki ta renmen sipòte chanpyona sa, 49 00 85 02, 44 57 89 32, 37 57 87 15. Yon pi bèl edisyon pou yon pi bèl vakans dete. Hayy!